Jodi a ou devan kamera laprès, prezante w bay gran piblik la, nan ki objektif jodi a ou devan mikwo laprès? M ap di bonjou a tout moun ki pral gade m e k ap tande sa m pral di a tou. E yo deja konn vizaj la. E non pa m se Deshommes Clerman, men tout moun rele m Nedj. Mwen gen 27 an. Mwen abite Senmak. Mwen gen 2 pitit gason. M ap viv an fanmi. Donk, mwen vini pou m klarifye m de yon bagay ki ap sikile sou rezo a, kote ke yo te vle fè m pase pou, alò yon difamasyon, kote ke yo te vle fè m pase pou yon pèsòn, yon pèsonaj ke m pa ye. Yo arive fè konnen ke mwen se madan gang e ke m nan pran kòb nan men bandi pou trafik zam. Non. Tout moun ki konnen m byen avan p ap janm arive kwè yon bagay konsa, paske yo konnen m se yon moun ki trè edike, mwen renmen moun, men mwen se yon moun ki entwovèti paske mwen pa konn sòti, m pa konn nan bing bang, m pa konn al nan pwogram, m pa konn al nan okenn aktivite ki gen rapò avèk woywoy, paske mwen resevwa yon fòt edikasyon kote ke yo aprann mwen respekte moun, pèsonalite moun, tout bagay ki gen rapò avèk sosyete, m pa janm pwouve kontrè. Ou pale de yo te arete w, èske se lapolis ki te arete w e ki kote ou menm ou te jwenn arestasyon sa a? Se pa lapolis ki te arete m. Se nèg kowalisyon yo ki fè kwè ke yo gen antèn sou mwen depi mwa janvye, kote ke yon tip ke m te kwaze sou TikTok la, m te konn ap echanje avèk li, li fè konnen ke li fè kripto monè, li te vin pataje nimewo l avè m, konvèsasyon an te travèse sou WhatsApp, nou te kontinye ap pale, men m te toujou konn ap swiv stati l, m toujou wè l ap poste, poste, poste ke moun ki genyen li envesti, si w envesti tan, w ap genyen tan an retou. Epi, se konsa, mwen menm m te pran le risk, m te poze l kesyon, m di l, kòman fè se envesti, envesti, moun sa yo pa pèdi ditou? Li di m non, men kòman l ye, ou envesti yon kòb, epi nan yon laps de tan, kòb la klè, ou fè yon kantite. Epi li toujou ap bay montan, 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 epi yon lè li fè stati, li di ke n ap pran 10 moun Ayiti jodi a, a 7500 goud, w ap fè 900 dola nan 2 zè. Epi m di, oh, m di jodi a fò m ta tante chans mwen. Epi m te eseye, m di l, ebyen, mwen gen yon kòb sou moncash mwen, m di, etandone w di moun Ayiti, kòman m kapab fè l, men se yon nimewo entènasyonal li genyen, paske li fè konnen ke l se yon milat, moun li moutre m li ye a, m pa ta ka janm panse ke l te ka ap fè scam. Li voye nimewo moncash Digicel ban mwen, li gen yon nimewo ki gen yon non sou li. Mwen fè depo a, m fè screenshot, m voye ba li. Apre sa, li di m nan 2 zè, m ap jwenn kòb la. 2 zè rive, m pa jwenn li, m kite mesaj pou li. Li di, sa w gen kè w cho konsa? Ou menm ki te plis pa t kwè nan mwen, epi se ou menm ki pi cho. 4 è pase, m pa jwenn kòb. 6 è pase, m pa jwenn kòb. Demen si Dye vle ankò nan menm lè a mèkredi, m di sanble se mwen menm ki pa gen chans. Kòman w fè pou w ap di tout moun sa yo genyen epi w poko ban m kòb la? Mwen kòmanse ap kite mesaj pou li, li pa bloke m men li pa janm reponn mesaj mwen. Mwen tenas, ap kite mesaj pou li, li pa janm reponn. Epi, soudènman, m di si w manje kòb mwen an, M ap manje w tou wi, paske m se moun ki fè kòb nan di, m travay di pou m fè kòb mwen. M di si w manje kòb mwen an, ou konnen se ou pa reyèl nan sa w ap fè a, m ap manje w. Li di ti pitit, ti kòb sa pa ka fè m etone non. Li di moun m ye a pa ka. Pa ka, ti monnen sa w voye ban mwen pa ka deranje m. Se pou tann se kòb la k poko klè. Apre, m vin di, m bay sa vag. M pa oblije, m pa oblije bay tèt mwen pwoblèm. M di petèt si m te pèdi l, m t ap reziye m. M vin pa pran sa pou anyen. M di men m te plis kwè ke m t ap genyen. M di konsa tou si m te genyen, m t ap kontan. Bon, m riske, se vre, men se sa fin pase, m te voye kòb la ba li 12 desanm. Sa vin pase anviwon on mwa, 8 janvye, kote ke m te nan yon estidyo, m t ap pran sèvis, m t al penyen, m t al fè zong mwen paske m t ap prepare fèt mwen. Epi li ekri m, li di m, ou te di m w abite Senmak, pa vre? M di wi, sa k pase? Li di, ebyen oke, m ap voye kòb ou a ba ou, m ap voye, gen yon ti pitit ki, gen yon moun ki pral pote yon kòb ba ou, w ap pran 700 dola w la, epi w ap remèt kòb la, w ap remèt yon lòt moun kòb la. M di, kiyès pou m bay kòb sa? Li di, mwen voye 17 iPhone 17 vann, moun nan vann li, li di li rete 9, li pako fini, men m te di l m p ap pran kòb mwen an manke, m p ap pran l kont, se sa k fè m fè l konsa, li di bon. Lè patnè a voye ekri m sou telefòn, li di m gen yon komisyon pou ou, m di kiyès? Li di wi, se entèl ki di pou m ba ou tan kòb. M di oke, mwen sou prive a, bò Blue Event lan w ap tann mwen. Lè tip lan vini, li rele m, m sòti m al jwenn li. Lè m sòti m al jwenn li, Leon li di m w ap kontwole m, m di l men m tou pè, paske si yon moun ap ban m yon kòb, m pa ka kanpe nan mitan lari pou m bay li. Devan minista a, m pran kòb la nan men l, apre sa m rantre nan estidyo a. Lè mwen demare sache a, mwen wè kòb la, m kòmanse tranble. Lè m gade m wè kantite kòb la, m tou ap tranble, mwen rantre. Epi m di, e kòb sa? Kisa pou m fè avè l? Li di, bon, se ou te panse m pa t reyèl, ou panse se blofè m te ye. Sa pa anyen non. Li di, sa pa anyen pou mwen. Se sa k fè m di w sa, ou jis pa t kwè m. Epi, li di, ti pitit mwen an pral ekri w, bay ti pitit mwen an kòb lan pou mwen. Men se la m kòmanse fè tèt mwen travay paske m te wè se yon blan, epi l ap pale ke l gen pitit Senmak. M kòmanse flou. Epi, m di, pitit ou? Li di wi, paske li Gonayiv, e li pral travèse nan cha a, li pral pote kòb la bay komisè a pou komisè a travèse nan cha a avèk li pou li ka rantre pote kòb la ba li. Epi ti pitit la, epi ti nèg la ekri m, li di, papa m kite m pou m pran bagay mwen. M di, kiyès ki papa w? Li di m Gi. M di, ki Gi sa? Li di m Ginèl. M di, o oke. M di fò w ta ban m yon ti tan wi, paske mwen te nan studio, m ap fè zong mwen, epi sou le chan, m tou di l, enben oke, vini. Epi li di m, ki kote m ap wè w? Epi m chanje ide, m di non, m pa ka ba l menm adrès la ankò. M di, enben vini nan stop ma, vin jwenn mwen nan stop ma pou m ka pote l ba w. Epi mwen kanpe a distans, mwen sone telefòn li. Ti nèg la, avan m wè kiyès ki reponn, lè m gade m wè se de timoun, yonn sou moto, li menm li kanpe. M di, kisa k sou ou? Li di m gen yon tapi sou mwen. Vrèman vre m wè l konsa. M di, epi m wè se yon timoun parèt. M annik lonje kòb la ba li devan nan bagay stop ma, nan papòt stop ma. Epi l di m mèt ale, ou tèt frèt ou mèt ale. Epi m vire m ale. Se sa m te konnen. E Bondye sèvi m temwen, mwen pa gen rapò ak kòb, mwen pa retire nan kòb, m pa t konn anyen de kòb ankò. M sèlman libere lespri m, m ba l kòb. E sa yo repwoche w yo, yo di ou se madan bandi, ke yo minisyon, ke yo te ba w kòb pou minisyon. Non, non, yo pa di m madan bandi non. Li fè Ti Mepri konnen ke l ap vann li zam. Se li k fè konnen ke l ap vann li zam, se nan menm kòb yo ye. Se pa di yo di m madan bandi non. Yo di m se nan menm kòb yo ye, se mwen k resevwa kòb la pou m bay, pou m pote ba li. Etandone yo pa jwenn li, kounya la, li kite nimewo m. Lè l vin kounya, lè Ti Mepri vin rele m, mwen pa t la. Mwen te jis Lagonav, mwen te nan yon afè travay. Epi, lè l rele m, li di m sa, m di l, ou sur de sa w ap pale a? Tousuit, ti patnè ki te ekri m nan, m chache nimewo l, mwen ekri l ankò. M di, e, m di, lè ou t ap remèt mwen kòb la, kisa w te di? Li di m konsa, se patnè a pou bay, se pa sa pou di, paske nou gen foto w, nou gen tout antèn sou ou, bagay sa yo. Epi m pa fè ni de ni twa, mwen retounen al ekri l sou TikTok ankò. Kounye a mwen di l, ou te bezwen antrave m, pa vre? M di w te panse w te ka pyeje m? M di ou lage moun, bay moun nimewo telefòn mwen pou bay. Li di, an, yo poko mare w toujou? M di kòman sa? Li di ak kòb Ti Mepri ak nan mwen lan. Kounye a m pa fè ni de ni twa, m tou fè yon capture d'écran, mwen voye l bay ti patnè a ki te pote kòb la ban mwen an. Mwen voye tout konvèsasyon kote ke li te ap pale avèk mwen, li te di m menm kòb kòmsi transfè ke m te fè pou li sou MonCash. Mwen voye yo tout screenshot sa yo bay tip lan. Li gade, li sèlman reponn, li di ok. W ap pale de ki tip kounya la? Moun ki te pote kòb la ban mwen an, men yo fè konnen ke se kouzen Ti Mepri li ye. Se nimewo l, li rele G, G-venson oubyen G. Se li menm m tounen ekri. Lè m ba li, li di se moun nan pou bay wi pou tèt ou frèt. M pa enplike nan anyen ki dwòl paske mwen respekte tèt mwen, mwen respekte fanmi m paske sitou nou genyen yon non de fami kote ke m ap pwoteje, nou toujou evite de tout sa k malonèt pou n fè pou anyen pa swiv tras nou. Sa vrèman fè m mal, m konnen yo pa vann dinite, yo pa vann karaktè, men m konnen anpil, m wè, m wè tout, malgre yo souye imaj mwen, m wè tout kòmantè yo e m konnen tout moun ki kwè nan mwen yo, yo te gintan kòmsi demanti sa k fèt la, anpil defans te fèt e m konnen gen anpil moun ki te kwè nan mwen ki konnen m pou ryen nan sa. Malgre m santi sa pa satisfè paske a chak fwa lè yon moun voye videyo a ban mwen e ke m ap gade, m toujou santi yon depresyon ki pran m. Ou gentan fè swivi legal? M fè tout swivi legal yo deja. Si w ta gen yon mesaj avèk popilasyon sa l t ap ye? E si m t ap gen yon mesaj pou popilasyon sa m t ap di, e majorite jèn fi k ap swiv mwen, m t ap swete pou yo pa fè pèsòn moun konfyans. Sitou lè nou pa konn yon moun, donk se enpridans mwen ki koz m pran nan sa. E m repwoche tèt mwen de sa tou. E si m pa t trè enpridant, m pa t ap ka pran nan yon anak konsa, malgre fè a pa sanble reyalite, men gen anpil moun sa pa janm e sa pa sa pa sòti nan tèt yo. M konnen gen ou pap ka viv nan sosyete tout moun kote tout moun ka renmen w. Men m konnen a 90 pousan moun ki kwè nan mwen yo konnen m pap rantre nan salte, m pap fè malpwoprete. Men lòt 10 pousan an se majorite, se sa k pa konnen m yo plis se yo ki ka di de bagay ki ka detenn mwen. Men malerezman yonn pa detenn mwen e m toujou rete, fistrasyon pa degaje sou mwen. E m trè kalm, m te annik rete, m te rete nan silans mwen. Malgre li pa t chwazi tande m, men m te rete, m sèlman di Letènèl, si se pou lwayote m, m ap mouri. Si y ap fizye m, y ap fizye m ak tout lwayote m, paske mwen konnen ki wou m. Paske mwen travay di anpil. E tout moun ki nan antouraj mwen konnen m s on moun ki trè, m s on konbatant. E sitou depi lè m gen pitit, gen bagay m pa fè. Gen bagay m te konn fè, m pa fè. Gen bagay m pa t konn fè tou, m arive fè jis pou pwoteksyon timoun mwen yo. E sa deranje anpil moun, sitou nan fanmi papa pitit mwen, fanmi m, malgre yo pa kwè men yo deranje konplètman e sa rete yon gou amè nan bouch yo, e de menm pou mwen menm tou sa ap toujou rete yon difamasyon k ap toujou reflete nan memwa m. Malgre yo ta toujou klarifye m sou rezo a, m ta toujou lave vizaj mwen, men m konnen sa ap toujou rete yon andikap pou mwen.